Imedyatman li ekri non sou li, l anvi pran l. Se pou Kris legliz la ye. E li pa di je bâtirai mes églises ou les églises, li di je bâtirai mon. Sa vle di legliz de Jésus-Christ. Nous ne sommes que des dirigeants, nou pa gen dwa ekri non nou sou legliz la. E pa pou nou li ye. Se lefèt ke l ekri non nou sou legliz la ki fè lè moun pral legliz, li pa di li pral legliz, li pral kay entèl. Wi, non, se pou non an rete, le nom de Dieu, le nom de Christ, paske li di je bâtirai mon église. Epi li ba legliz la tout eleman endispensab pou legliz fè fas. Paske legliz pa vin fonksyone nan yon teren osi fasil non. Legliz ap fonksyone nan yon teren pyeje. Ou wè tout legliz yo gen kriz. Epi dyab la sòti pou l destabilize. Si pastè a responsab la, li pa gen dèzòm pou soutni l, pou asiste l, legliz la ka fini an dechire. Paske legliz se la repons. Legliz pa katr mi sèlman. Legliz se la repons. Gen nèg ki pran legliz la, li pran nan madanm ni a pitit li.